Mesye dam bonswa, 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 depi nou tande vwa sa, li pa lòt ke Sopito, m nan kay la, donk m vin avèk yon bèl ti videyo pou nou, videyo sa ap bon pou nou kapab anrichi konesans nou. Antouka gen anpil moun nan moman sa la k ap konfwonte pwoblèm sa ki pa lòt ke erè 503. Erè 503 kisa l ye? Se pandan w ap abòne yon zanmi w oubyen ou bezwen ede m anrichi kanal mwen an. Pandan w ale m prale nan yon live. Egzanp, yon moun ki an dirèk. M pral chèche yon moun e ke m poko abòne avè l. Ban m eseye avèk misye. Lè m rive, mwen wè m poko abòne avè misye. Mwen eseye klike sou li pou m abòne avè l. Li make Se ha producido un problema en el servidor 503. Ebyen, erè sa a, li fasil pou rezoud, men se si ou konnen. Ebyen, jodi an, mete nan tèt ou ke w ap konnen, men li gen 3 fason pou kapab rezoud pwoblèm sa a. Jodi an, m ap bay nou premye fason ou kapab rezoud pwoblèm sa a. Epi nan lòt pwochèn videyo, m ap bay nou dezyèm nan. Epi nan lòt twazyèm nan, m ap bay twazyèm nan. Antouka, an nou gade pou premye a. N ap retounen nan meni prensipal nou. Pandan n retounen nan meni, nou prale dirèkteman nan Ajustes. An espanyòl, se telefòn nou an espanyòl, men si li an fransè, l ap make paramèt. M ale nan paramèt lan, m desann dirèkteman nan aplikasyon oubyen aplicaciones. Lè m rive ladan l, m ale dirèkteman sou YouTube. Mwen klike sou li, epi mwen ale dirèkteman nan almacenamiento oubyen almacén. Lè m rive ladan l, li make borrar datos. Borrar datos la, li menm li la pou m kapab efase tout a, tout pwoblèm sa yo ke ou konfwonte a. E m ap klike sou li. Pandan m klike sou li, li make eliminar, mwen tou elimine l. Sa vle di, kounye an, pwoblèm ou an deja rezoud. Men sonje mwen te di w li gen 3 fason ou kapab rezoud sa. Sa se youn nan premye fason an. Genyen moun ou kapab wè sa rive w, depi nan premye fason an la, ou deja tou pase, ou rezoud pwoblèm ou an. Ann wè èske moun sa li rezoud pwoblèm li an. M ap tounen chèche yon moun ke m poko abòne avè l. Ki non m ta ekri? Ban m wè Angelica, ban m wè èske m abòne avè moun sa. Non m pa abòne. Men l toujou make menm fason an. Ebyen si l make fason sa, gen yon dezyèm fason. Ebyen m pral chèche dezyèm fason an. Nan pwochèn videyo, m ap di nou dezyèm fason an. Moun ki sove, ou jwenn chans nan premye fason sa ou tou pase. Ebyen, abòne, pa ezite abòne, e pou kapab rete, pou kapab jwenn dezyèm videyo an, pou konnen dezyèm fason an, si pa w la pa rezoud nan sa, nan dezyèm fason an, l ap rezoud. Antouka, se te yon reyèl plezi pou m te ansanm avèk nou aswè a. Ede n pataje ti videyo an pou nou kapab fè yon lòt zanmi nou soti nan ti pwoblèm sa. Antouka, se te zanmi.